Hello, bonswa mes amours, kòman nou ye fanatik mwen yo e zanmi mwen yo? Jodi a nou tounen ankò pou nou kapab pale de 3 bagay fanm renmen anpil. De 3 bagay fi renmen anpil. Ou menm ki poko abòne a chanèl la, ou va fè sa kounye a. Ou menm ki deja abòne a chanèl la, nou di w anpil mèsi, ou va pataje l ti videyo a lè w fin gade l. Ki 3 bagay nou kapab konprann fi renmen anpil? Ah, mesye ap mande ke di m 3 bagay fi yo renmen anpil non pou m ka. Wi, m pral ba w yo, ke 3 bagay fi renmen anpil. Premye bagay, mwen menm antanke fi, nou vrèman love sa, lanmou. Nou menm fanm nou renmen lanmou. Waw! Kote k pa gen lanmou, nou pap rete la. Non. Nou renmen lanmou, lanmou, lanmou. Nou renmen lanmou lannwit kòm lajounen si nou avèk yon nèg pou l ap dolote nou, pou l ap ancheri nou, pou l ap toujou di ke nou bèl, pou l ap toujou di ke li renmen nou, kote nou pase pou l ap ban nou lanmou. Se premye bagay w ap jwenn lakay yon fi, li renmen anpil lanmou. Kounye a la, nou pral pale ki dezyèm bagay yon fi renmen. Waw! Ki dezyèm bagay yon fi renmen anpil? Fi a renmen pou kapab dolote l. Lè m kapab di dolote a, kòmsi se pa nenpòt ti bagay fi a fè w pou w ap fache ansanm avè l. Non, fi a s on timoun li ye. Li ka fè w yon seri de bagay pou w fache, men sa pa vle di pou w ap pral bat li, pou w ap pral move sou li, pou w pral pale avè l di, non. Fi a ta renmen menm ke li antò, fò w kapab pase men lan tèt li. Se sa k fè m di premye bagay fi renmen an se lanmou. Menm ke li antò, li ka asepte li antò, men fò w pa lan moute sou li, bagay non. Fò w kapab pase men nan tèt li, cheri, m konnen sa w fè a. Wi, li renmen pou w kapab dolote l. Se paske fi se timoun li ye tou. Twazyèm bagay, waw, fi renmen anpil. Ay, twazyèm bagay sa se tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. M konnen kote w ap gade m nan, k ap koute m la. Ou va pataje ti tèt videyo a pou kapab konnen ki 3 bagay, ou menm gason, pou kapab konnen ki 3 bagay fi renmen anpil. Dènye bagay fi renmen anpil se lajan. Waw! Fi renmen pou kapab, li ka pa mande w lajan, gen fi ki gen lajan, ki pa bezwen lajan, men ou kapab fè l, menm ke li pa an nesesite lajan, ou ka toujou ofri l lajan, ou ka toujou al avè l nan yon bar, ou ka toujou al avè l nan yon sinema. Sa vle di, ou ka pa bay lajan lan men, men w ap depanse lajan lan li menm, ke yon fason ke li menm li p ap ka konprann. Ou ka al avè l nan yon salon, ou di, a cheri, tèt ou lèd. Ann ale nan yon salon. Sa se lajan w ap depanse nan li. O cheri, zong ou lèd. Ou ka al avè l nan yon studio. Ou al fè l okipe kò l. Ou pral shopping ansanm avè l. Fi renmen sa anpil. Fi renmen lajan. Ou pa bezwen bay lajan lan men, men gen fason ke ou menm w ap depanse lajan lan fi a. Waw! Fi a ap di men moun sa ke mwen menm mwen t ap chache. Se 3 rezon sa yo, se 3 bagay fi renmen anpil. Premyeman, lanmou. Dezyèmman, tolerans. Twazyèmman, lajan. Mwen ba w lajan an, se pa kòmsi pou. pou tout ti kòb ou fin travay pou kapab lonje l ba fi a. Non, se pa fason sa mwen di fi renmen lajan. Non, non. Fi renmen lajan kòmsi w ap depanse nan fi. Ou ka wè tèt li lèd, humm, w al mennen l fè tèt li. W al shopping ansanm avè li, w al achte bèl ti rad, bèl ti bagay e fi renmen ka lekòl, e fi renmen bote. Oh! Men, fi renmen kòmsi pou l toujou on ti jan kanpe bagay. Se 3 bagay sa yo fi renmen anpil. Ou menm ki poko abòne a chanèl la ou va fè sa kounya la. Ou deja abòne a chanèl la? M kontan sa. Se ti videyo sa zanmi nou Masline te pote pou nou. Nou kapab abòne l. Nou kapab abòne a chanèl la. Pataje l. Kite yon yes. Se 3 bagay fi renmen anpil.